senatè eli peyi. E moun ki voye vin la, yo menm se yon fim ki fèt, se yon fim ki mete yo la. Jodi a nou di. E nou menm, fò n pran responsablite nou laprès, antanke katriyèm pouvwa. Pa kite moun k ap mennen, k ap trennen. Jodi a nou di, Mesye Moïse Jean Charles, m p ap janm bliye w. Mesye Moïse Jean Charles ki te di boule, kraze, la rekonstwi. E m p ap janm bliye Moïse Jean Charles non. A non jou mwen men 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 m gen 3 jou a sa men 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 3 jou men Moïse Jean Charles men e ti gason sa pap janm bliye Moïse Jean Charles kot Moïse Jean Charles li pa ret an Ayiti la non li di pa gen plan m pa konn si se kay papa l lale e avyon l pran. Men kòman w konprann sa an di dcpj ap chache Nenel Cassy e nou wè l la nan lari ansanm avèk polisye ak ti. Kèlkeswa moun yo voye manda ba li. Pa gen nan, depi yo envite w tèl kote, fò w sipoze. Pakè e pou la l, e pou sa l ye. E de enstans li la. Jodi a yo envite l. Li vini. Men, kisa yo fè? Yo pa anvwaye l? Ah, Nad Marinad, sa yon politik. Politik natif natal. Nou menm jodi a, nou di kèlkeswa moun nan. E pa mwen, e pa sèl Nenel tou non. Kote yo kite Mateli? Kote yo kite Moïse Jean Charles? Kote yo kite Martine Moïse? Chèche yo tou. Gang sa yo, e yo k mete peyi a nan eta sa tou wi mezanmi. E pa sèl li menm non mezanmi. Mwen menm kisa mwen menm m pa bezwen kache di mwen menm se nèg sa yo k mete m nan lari a la. Moïse Jean Charles, Martine Moïse. E Lamòt, kot Lamòt? Yo pa janm pale de Lamòt. Kote Lamòt? Jodi a nou menm. Pou ki rezon e se Nenel ki nan anba pye yo a? Hein? M ta renmen konnen. Laprès, m pa gen pale m pral pale ankò. Nan gyèt manman lavi.